Pa frekante. Sa fè nou la? Yo, m pa fè nou anyen, mesye. M pa fè nou anyen. Dlo charye tout bagay, men sa tout bagay ki yo nan lanmè. Lannuit ki fè l kache lajounen. Yo manke se wi mesye. Merd! An palan de sa, gad on fi sa konbyen gad mesye. E sa fè ri, men se vrèman malere. Jèn timoun wi mesye. 19. An kanmenm konbyen gad nan mesye se lè. Yo! Ye ti sèk jere. Yo, kote bèl ti bagay sa menm? Mekan sa pa pran non, nèg la, men apèn mete sot achte nou materyo de konstriksyon la. Oh, materyo de konstriksyon, m panse nou make sot achte bagay sa, nèg, jan m wè bèl la, nèf la. Ah wi, monchè, sa Yo, materyo de konstriksyon. Yo, on glas m te achte anlè a la menm, men m pa santi ka la pi nèg, la gwo pa pran non, nèg. Ah, monchè, kite sa m gentan fè la non, nèg. M pa ka prete w bekan nan. Non, monchè. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Bon, m di w m pa ka prete w bekan nan. Wè la, wè la, misye bèbè. Misye bèbè. Etènèl pa manje byen.